Hey guys, bonjou, kòman nou ye? Jodi a, mwen vin prezante nou yon bèl tuto ki se kòman w ka fè de mesaj otomatik, kòman w ka kite de mesaj otomatik sou telefòn ou, sou WhatsApp, sou Messenger, sou Instagram. E avan, m vle ba nou yon egzanp avan ke m montre nou pwosesis enstalasyon an. Sa se telefòn mwen, m gen 2 WhatsApp sou telefòn mwen. Men sa se WhatsApp pèsonèl mwen. Alò sa son WhatsApp mwen enstale pou m ka trase egzanp lan ba nou. Pa egzanp, si m al sou WhatsApp sa, m di, sa ye mwen menm, mwen di, mwen on. Si m di mwen on, epi m voye l ale. Si m al la, nan lòt WhatsApp la, otomatikman n ap wè mwen on mwen an gentan transfè m. Ebyen, vrèman sa ke m vle montre nou an, m vle montre nou kòman ke ou ka resevwa de mesaj otomatik e ou ka fè de mesaj otomatik al jwenn moun nan san ke ou pa disponib. Ou pral wè, sa se sou lòt kont lan m ye an. M ap ekri. M pral ekri. M ap ekri l. Bonjou. Mwen on. M ekri bonjou mwen on, mwen voye l ale. Nou wè, otomatikman, m jwenn yon mesaj ki, wè, repons otomatik. Je suis occupé. Texto plus tard. M ap reeseye ankò pou nou wè. M ap ekri S salut SLT freo. Voye l ale. Nou wè, otomatikman, m jwenn yon repons ki di, Je suis occupé, texto plus tard. Ebyen, m prale sou bon WhatsApp mwen an kounya pou m montre nou. Men ni, men tout mesaj yo. Nou wè, men kote m te di bonjou mwen on, li voye mesaj sa ban mwen. Ebyen, si ou enterese konn ki pwosesis pou fè pou itilize de teksto, ou ka kite nenpòt mesaj, ou ka kite link ou, ou ka kite nenpòt mesaj pou moun nan, men se si ou vle. Ebyen, si ou enterese, si ou vle konn kisa pou fè pou fè sa, pou kite de mesaj otomatikman, gade videyo a jiska lafen, n ap retounen apre poz la. Ok, ok, guys, mèsi paske w te pran pasyans pou gade intro an, mèsi paske w rete konekte avèk chanèl sa, e si se premye fwa w konekte sou chanèl sa, pa bliye abòne, subscribe, e klike ti klòch notifikasyon pou ka jwenn tout dènye videyo nou yo, e pa bliye kite yon like pou nou, si sa nan volonte w, si ou enterese. San pèdi tan, nou prale pou n al fè bagay. Pa bliye tout tito nou yo nan MW1, tout tito nou yo orijinal. Ann ale la. M pral enstale aplikasyon m nan. Enstale aplikasyon an se youn, men pwograme aplikasyon an se de. Se sa. Souvan, nou toujou panse enstale a, e depi w fin enstale, ou ka aplike l. Non, se pa vre. Ebyen, nou prale sou Play Store. Jodi a, n ale sou Play Store. Ou ekri what auto replay. Ok, m jwenn sa. What auto application de réponse automatique. E m klike, m enstale aplikasyon m. Timoun, nou pral sezi wè sa. Guys, nou pral sezi. Nou pral fè bagay. E n ap sezi. Se bò isi a nou vin aprann nou fè sa ki bon. Aplikasyon nou ap enstale toujou. E ap pran ti tan. E anviwon 15 segonn. Bingo! Aplikasyon nou fin enstale. Pou moun ki mwen di sa, se yon modpas, li mande si m vle verouye l. M pa vle verouye l, m di non. La m ale la. Premye sa m fè, m ouvri aplikasyon m. E men kote l voye m. Alò, si m pa t vle ouvri l. Si m pa t vle ouvri l, m soti. M ale la, m al chèche l. Men ni. M ouvri l. N ap wè la, li prezante, li ban m karyè sa. Premye sa m fè, n ap wè l make repons otomatik. E pou moun ki pa konn kijan pou manye sa, premye sa w fè, ou aktive sa la. Lè w fin aktive l, ou wè kote l voye w? Li voye w nan aksè o notifikasyon. W ap desann jis anba, w ap chèche l, WhatsAuto, men ni, men aplikasyon m nan la, m ouvri l la. M otorize, n ap wè l ouvri. Kounye a m pa fè lòt anyen, m fè back. Back, n ap wè la li kwoche. E m ap eseye ba nou yon ti eksplikasyon. Sa se de repons otomatik ki genyen, men se si w vle e itilize sa yo. Ou ka modifye l tou. Alò, n ap kòmanse nan akèy. Sa e nan akèy la nou ye. Sa se kontak. Kontak sa, n ap wè tou lè pèsòn. Se si w vle itilize repons otomatik lan pou tout moun. Ma liste de contacts. Alò, ou ka kreye yon lis de kontak, yon kantite moun oubyen moun ou vle jwenn repons lan, ou ka jwenn li. Sof ma liste de contacts, ou ka fè yon lis de kontak tou, ou di sèlman moun sa yo ki pou pa jwenn repons otomatik lan. La, li di sauf mes contacts téléphoniques sèlman. Si w seleksyone sa, moun ki nan kontak ou ki anrejistre p ap jwenn repons lan. Yo konsa tou, ou ka aktive les groupes. Mesye, alò la, nou prale nan statistik lan. Se la, n ap wè tout egal 0. N ap wè WhatsApp 0, Messenger 0, Instagram 0. Rezon, paske m poko fè okenn, m poko resevwa okenn notifikasyon. Ebyen, m fin prezante nou 3 meni sa yo, kounye a nou pral nan full menu. M al nan full menu, n ap wè nou gen aplikasyon. Alò, m ap fè m eseye ouvri l pou nou. Aplikasyon, men ni men aplikasyon ki disponib, m gen WhatsApp, Messenger, Instagram. E si m vle ajoute lòt tou, m ka vin kote ki Viber an la, m ka elimine Viber, epi m mete yon lòt aplikasyon kèlkonk. Men tout sa yo, Telegram, sa yo p ap siprime. Sèl Viber an ou ka chanje. Alò, kòm nou pa itilize Viber. Anyway, alò, m ap soti dezyèm nan. M panse se youn nan bagay ki plis enpòtan pou nou, ki se repons pèsonalize. Alò, talè a nan akèy la, yo te ba nou kèk ti repons, la yo di w repons pèsonalize. Si m ta sipoze la, m vle ale anvan, m klike nan ti bouton onglè sa, n ap wè la a, gen yon bagay ki rele mo kle. Mo kle an, se mo ke w pral itilize depi moun nan di l nan mesaj li an, pou repons ke w vle bay la, l al jwenn li. M ap pran yon egzanp trè brèf paske m pa vle videyo a twò long. M ap mete pa egzanp, salut, SLT. M met SLT, moun souvan itilize sa. M pa fè enter non, m vin la, m fè virgil. Epi m fè salut, pa bliye, gen moun k ap ekri w salut ki p ap ekri SLT. Toujou konnen sa. Sa rele mo kle oubyen tag nan YouTube, se sa yo di. Ayayay, salut. Ok, salut. Epi m vin la ankò, m mete virgil. E, pa egzanp, bro, nèg renmen di moun sa anpil. Ou mete, alò m ap chwazi yon lis kèlkonk byen rapid. E, alò, men m pa di ou menm chwazi sa. Frero, nou souvan itilize mo sa yo. E, gen de lòt mo m ap chwazi ankò, ki se bonjou. Moun renmen itilize sa avan l kominike avè w, avan l ouvè konvèzasyon avè w, se bonjou pou l di w oubyen bonswa. La. Eskize, m pa vle fè l twò long, m chwazi sèlman mo kle sa yo. Ou menm ou ka chwazi sa w vle, men mwen m chwazi sa yo. Epi sa m fè, m ale la. La n ap wè l make message de réponse. E kisa m vle di mwen menm? Lè moun nan ekri m, lè moun nan di, sa gen la bro? Si m vle ekri m, m ekri poze, men m plis anvi paske ou pa konn ki stil de moun k ap ekri w la. M ap di, m ap mete salut. Woy, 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 m tou ap ekri Soul. Fò m chanje souri sa lan jan lan. M ekri salut. Je suis, par exemple, m ap eseye mete, ou ka mete nenpòt, ou ka mete l an kreyòl, an anglè, jan w vle. Men mwen m ap eseye chwazi yon tèks byen rapid. Je suis très occupé, par exemple. Très occupé. M chwazi mete sa. Alò m mete sa, n ap wè. Kounye a, swiv souri an, n ap wè la m mete SLT, tout sa m te ekri la, nou wè jan l parèt an blan, e kòmsi s on moun ki ekri m. La, m di, salut, je suis très occupé. Epi kisa m fè? M fè la. N ap wè, nou wè jan l parèt la. N ap wè, men mo kle yo, n ap wè mesaj de repons lan, men li, je suis occupé. La. Epi, m pa gen anyen m fè ankò non. Alò, m pa konn si m te prezante nou tout onglè yo. Sa se mesaj de bienvenue. Si yon moun tonbe sou mesaj ou dirèkteman, ou ka kite yon mesaj de bienvenue pou li. W ap wè l make bienvenue, je vous remercie de me contacter et je reviendrai sous peu. Sa vle di tout sa yo se de mesaj ou ka aktive. Lò, si w bezwen aktive onglè a, ou jis vin la. Bingo. Alò, m ap eseye kite l. Si yon moun premye tonbe sou paj mwen, m garanti w, sou WhatsApp mwen, m garanti w, mesaj sa a l ap tonbe sou bingo, otomatikman ou anrejistre m. E kisa? Sa se sèvè. Alò, anpil nan nou pa fè sa. Sèvè, se yon bagay ki save on full. N ap wè la, yon egzanp de, men ni, men URL ou, ou ka kite l la, ou ka ranpli l tout enfòmasyon ou la. E si w bezwen plis bagay, ou bezwen konn kijan sa fonksyone pi byen, ou ka vin nan wè kòman sa fonksyone. Epi, bingo. Sa vle di se yon bagay ki, sa vle di nou gen, m toujou di sa, m bay tito ki orijinal. Gen nèg ki di e djòlè, na di m si e manti, si l pa di si e djòlè. Eskize. La se kreye modifikasyon. Ay lè w ap modifye bagay yo. M panse m te prezante tout sa yo. E ou ka chwazi son tou pou mete, ou ka chwazi lokasyon tou, ou mwen nan dirèk mesaj, anpil bagay nan bagay yo, timoun. E nou pral eseye pou nou wè. E m te gen, pa egzanp, m al la. E m vin la. La, men m tonbe la ankò, m pral eseye ekri misye yon mesaj, M double Chanel TV 2019. Pa bliye sa se non chanèl la. M voye yon mesaj. Nou wè? Bienvenue. Je vous remercie de me contacter. Je reviendrai sous peu. Alò sa se paske m te itilize lòt mesaj de bienvenue an. Sa m fè l otomatik. La, m te jis bezwen moutre nou sa, m pral moutre nou sa m te ekri yo, kòman m pral fè l parèt kounya. M al la, m vin nan mesaj de bienvenue an, m fèmen l, epi m soti ankò, m al la ankò. M ap ekri ankò. Mwen wonn Chanel TV 2019. Nou wè? E j'utilise WhatsApp. Otomatik. La, m prale ankò, m pral ba nou yon egzanp. Mwen m pral fòmete mesaj pou ou. E, accueil, men j'utilise, m vin la, m chwazi mesaj mwen an. Mesaj m te di nou ekri, nou te wè m ekri a, m te anrejistre a, m ap vin mete l la. Je suis très occupé. Bingo. Pase m trè klè avè nou pou moun ki pa sou gen difikilte pou konprann sa, konnen w p ap konprann la. MW1 Channel. Nou wè? Je suis très occupé. Pa egzanp, si m ta tounen ankò ladan l, m ap montre nou Kòm m te ekri l an fransè, m vle pou moun k ap pale kreyòl pou ka konprann. Mwen pa la. A non. Mwen okipe kounya. Mwen okipe kounya. Men lè n ap kite mesaj yo, sa m ap konsinye nou kite de mesaj ki gen sans. Rezon, nou pa konn ki moun k ap ekri nou. Gen moun ki kite mesaj otomatik brit, papa w oubyen yon fanmi w, yon siperyè gen dwa rele w epi l resevwa. Mwen okipe kounya. M ap M ap fè w repons talè. Bingo. Epi, m fè, m pa, la, toujou swiv chak lè w fin ekri l ou vin la. Epi m ale la, m ale la, m al voye mesaj la. E mwen wonn, alò m chwazi non chanèl la pou m itilize kòm mesaj la toujou. Bingo. Mwen okipe kounya, m ap fè w repons talè. Alò kounya m pral sou paj nòmal la pou m moutre nou. E si l tou ouvè. Èske l tou ouvè la? Men ni, men tout mesaj yo. N ap wè, men kote m t ap ekri mwen wonn chanèl. Konprann? Epi, men tout repons li t ap ban mwen an. J'utilise WhatsApp, sa e tout mesaj m ekri yo. E m panse guys, se tou. E si ou pa ta ka fè sa, mwen tounen nan peyi w monchè. MW TV ap moutre w kòman pou fonksyone nòmalman. Nou pa voye moun al fè foub ni e stipidite, men nou jis aprann ou sa paske nou konnen li nesesè pou aprann, li nesesè pou ou, pou konnen de choz, bagay ki enpòtan nan lavi w, li enpòtan. Nou pa aprann moun zen. Jenès ayisyen an plis konsantre l sou zen olye ke l aprann. E m panse ke n ap retounen pou yon lòt tito ou pa. Tchaw!